Èske ou repouse deja pa yon fi ou renmen? Fi renmen repouse gason, lese nou nan konfizyon e menm blese nou. Men si m di w ou kapab ranvèse sa epi sèvi avè l kòm avantaj ou, èske w ap kwè m? Medam yo meprize nou sou yon baz ki pwòp a yo menm, ki se kalkil. Koute m byen. Tout fwa yo gade w de tèt o pye, kalkil lan tou fèt rapid nan tèt yo, ke ou se yon nèg ki san valè. E lè ou parèt konsa kòm yon nèg ki san valè, ou tou senpleman parèt kòm yon mò pou li. Tout sa k nan tèt li, se jwenn yon moun ki pi mye pase w. Kle pa m nan se kisa l ye? Se moutre w ke kalkil yo a fo. Tout fwa li vin rann kont kalkil li an fo, w ap ka detwi grenn pa grenn tout sa k nan tèt li ki sanble ak rasis. W ap gen posiblite fè l vin jwenn ou an ranpan, dezespereman pou l chèche atansyon w. Nou pral pase an aksyon ak 4 bagay ki pou fè l regrèt lefè ke l te repouse w. Men avan tou, pa bliye abòne si tout fwa ou poko fè sa. Pa ralanti bay videyo a yon kout like pandan ke w ap pataje l. Nimewo 4, fè tankou l pa egziste. Lè yon fi repouse w, se toujou bon pou fè kòmsi l pa egziste. Piga ou janm mande l poukisa li inyore w, paske ou deja pase kòm yon dezyèm plan nan lespri l. Eseye dezespereman apwoche l pa sifi pou fè w pase kòm yon nèg ki manke dinite. Mwen se sèl nèg pwobableman ki ka eseye di sa. Lè yon fi repouse w, li tou manke respè a egzistans ou. Ben wi mesye se pa manke dega. E dènye bagay w ap gen pou fè, se kouri dèyè l kòm yon ti chen ki nan salon. Paske w ap chèche l. Olye de sa, aji tou senpleman tankou l pa egziste. Men esansyèl, sa k ap pi bon, se pa fòse, pa nève. Rete pozitif e vake avèk okipasyon w. Pa kontinye chèche l. Se la sa pral fè l konprann ou gen twòp bagay pou fè olye pou kontante w de li. Nimewo 3, pa reyaji de fason emosyonèl. Li kapab repouse w paske l pa enterese avè w. Men tou, li kapab repouse w pou l teste karaktè w. Kèlkeswa rezon an, ou dwe rete yon flannè e enpètibab. Ou se moun ki ka bay pouvwa ak silans li. Ou se moun tou ki pou rann silans li enpwisan. Nimewo 2, ou ba li twòp pouvwa. Fi toujou ap teste gason pou l wè jis ki bò l ap kapab rive e ki pouvwa yo ka egzèse sou nou. Pa egzanp, yo toujou fè gwo kriz kolè pou anyen bwòdè, mwens afeksyon, takine, inyore, san respè. Egzije nou fè kèk bagay sèlman pou enterè yo. Men se twòp, se twòp. Si ou sipòte tout vye tretman sa yo, paske ou pè pèdi l, pouvwa ou te genyen an ap deplase ti kras pa ti kras al jwenn li, e l ap pèdi tout respè l te genyen pou ou. Pa nan pozisyon sa ou t ap renmen ou twouve w avèk li. Men se byen malere, ou dwe rete nan yon pozisyon de fòs. Ou dwe kontinye kwè nan ou e konprann dinamik pouvwa antre fi ak gason. Si li depase lèbòn, ou dwe fè l konnen li fè w desi e apati de kounye a, w ap tann mye de li. E apre w fin di l sa, ou dwe santi w lejè, ou dwe santi w ap viv. Ou dwe wè ak zye w yon chanjman ki fèt. Si l kontinye ak menm erè yo, se ou menm ki pou pran distans ou. Pa ba li atansyon ankò. Pou m onèt avè w, fi pa renmen jan de nèg ki tolere l ak tout vye konpòtman l, paske ou pè pèdi l. Yo bwòdè, met granmoun sou ou. Nimewo 1, Konsantre w sou objektif ou. Yon nèg ki san objektif bay plis enpòtans ak bagay ki pa vo anyen. Li okipe l ak bagay ki pa itil li anyen e enkyete l de nenpòt bagay ki pa vle di l anyen. Men yon nèg ki gen yon bi rete inebranlab, anyen pa ka sekwe l ni detounen l lè yon fi repouse l. Li pa gen tan pou l pèdi, pou l enkyete, ni de sa fi ak gason ap regle kòm zen. Lòske objektif ou gen priyorite sou yon fi, sa p ap sèlman imilye l, men tout sa ki nan tèt li kòm pou l te rabese w ap detwi. Anfèt, pa gen anyen li pral fè k ap ka afekte w. Ale jiska objektif ou ak tèt anlè. Konnen ou se yon mal alfa. Mwen gen yon dènye bagay pou m di, paske tout moun ki san objektif yo deja pati. Mwen te jis kite l pou ou ki vle yon ide klè. Mwen elwanye m de sijè an paske se enpòtan. Si ou pa konnen kòman pou w twouve meyè objektif nan lavi w, se pa yon mal. Mwen pral eksplike w. Pou w twouve vrè chemen w, ou dwe elimine tout distraksyon ki nan vi w e rete sèl ak panse w, panse pou tèt ou e panse ak sa ou ta renmen reyalize. Panse ak bagay ki gran. Panse pou vin rich. Panse pou vin yon meyè espòtif. Panse gran. Chwazi yon bagay ou santi ou ka fè san pwoblèm, ki ka fè gran enpak nan antouraj ou. Fè baz objektif ou jis ou jwenn validite w. Fè prèv damou san ipokrizi ak yon grenn like pandan w ap abòne, pataje l tout kote. Klak klak. Se te Lion, à bientôt nan yon lòt videyo ki pi cho.